Awe! Tony Mix pèdi doum mantèg la pou vokal bè. Ala ayibobo. Èske se vre sa moun ap sikile a? Franchman m pa kwè e vre. Tony Mix kite yon doum mantèg la al pran yon bokal bè. Si se ta vre, ou wè nou menm gason, menm jan nou fanm yo pa konn sa yo vle a, m t ap di, nou menm gason nou pa konn sa nou vle tou non. Paske pou Tony Mix ta atis, Tony Mix ta tout atis sa, pou l ta konprann ke l pral kouche avèk yon fi san prezèvatif, pou l ta konprann ke si fanm sa ta, pou l ta konprann pou fanm sa ta pral ansent, epi l ta pral retire pitit sa, ala krèk! Ou gwo atis, sipèsta, popilè, epi w panse yon fanm ta pral ansent pou ou, pou fanm sa ou ta pral di l retire timoun sa l al retire l? Ala ga o, m pa t ap ba l polis, ou t ap tire Hiroshima, Nagasaki. Bon, m gen enpresyon fanm sa, Tony Mix mèt te prezidan Kore di Nò, kòman yo rele Kim Jong Un, Kim Jong Un. Fanm sa pa t ap retire timoun sa. Si se vre pou fanm sa, y ap di ki ansent pou Tony Mix lan monchè, aa. Mwen tande, mwen tande, si madan Tony pa t konn fè vye bagay sa l sou li la pral chonje l anpil, anpil, anpil. Tony Mix. Adje, misye pèdi doum, doum mantèg la pou yon vokal bè malerezman. Ah, pou la verite, se ti fi a bèl timoun, men gen 17 an avèk yon moun ki fin gon fwaye timoun epi pral kite l, pral pèdi l paske yon moun ansent pou l pa vle retire l. Sa fòkè anpil! Oh, pa bliye abone, like, pataje ti videyo sa yo, voye pou lòt moun, fè lòt moun nan ri tou. E pataje videyo sa, like, kòmante.